yon gwoup ame pouvwa, yo remèt li ak Guy Philippe. Ariel la li menm, li gen lapolis la nan men l. E Moïse Jean Charles li menm, li gen ministè de l'interiè ki jere ransèyman. Ke Paul Harry Voltaire ap jere pou li. Eske nou wè kòman tout lidè yo blofè? Eske nou wè men kòman pouvwa a separe? 1, Guy Philippe sot nan prizon, yo remèt li pati pa l la ki se BSAP, sa vle di ministè de l'environnement. Moïse Jean Charles li menm li genyen ransèyman nan men l, ministè de l'interiè ke Paul Harry Voltaire chèf kabinè ministè enteryè ap jere pou li. Epi Ariel Henry li menm li gen lapolis li. Pensez-vous qu'une révolution est possible en Haïti? Men, lè m fin ba nou sa, fò nou kòmanse ap reponn mwen, paske m wè nou pa vle reponn. Fò nou kòmanse reponn mwen. M ap fè yon ti kout istwa de l'homme qui a annoncé cette révolution. Guy Philippe. Sa o, yon ane mesye, ou nan yon peyi kote non Doktè Bittar pap pran de lane. Ou pa jwenn moun ap dekore les frères Bittar. Ou pa jwenn moun ap voye plak pou bon majistra ki gen nan peyi a ki pa antre nan dwòg. Ou pa jwenn moun ap voye ti meday de felisitasyon a les docteurs Bittar. Ki sove de anpil vi nan peyi a. Se sèlman chak ane wi ki bay lè doktè Bittar yo moun de lane. Lè m di ayisyen de lane. Sèl mwen menm ki toujou ap bay lè frè Bittar yo chak ane. Sa se de nèg k ap sove, k ap sove vi tout moun nan peyi. Ou pa janm tande yo site non yo pou anyen. Epi ou tande y ap bay de lane, yon pakèt vòlè. Yo bay Ariel, yo menm bay Ariel, yo menm bay Ariel plak de lane. Medam, mesye, tande sa byen m pral di nou la. M vle nou tande m. Si nou pa tande m, nou ap nan kont avè m. Paske nou pral panse ke se pwoblèm Gagi. Tande m byen. Ann pati sou baz, jounen jodi a, moun ki dèryè Guy Philippe yo, yo gen 20 an jiska 30 an. Bon, kaziman 40 an. Potko gen rezo sosyo. Se pou sa, si w pa konn pase, ou p ap konprann sa k ap pase nan prezan w. E w p ap konn sa tou pou prepare nan fiti. Paske pase w, pase ka vin pèmèt fiti w mal pase. Guy Philippe 2004, oubyen Guy Philippe 2003. Yon nèg ki te gen 0 ane an 2003, jounen jodi a, medam, mesye, ki laj li genyen? Li gen anviwon 21 an. Li pa konn anyen ki te pase alepòk. Paske 2003 ou 2004, li te gen 0 ane. Sa vle di, se pa san rezon, lè Guy Philippe ap pale de pèp li a, yon pakèt ti jèn ki gen 20 an, men yo pa konn pase Guy Philippe. Yo pa konn pase Guy Philippe. Ann pati sou tèz, an 2003, on nèg, oubyen 2004, on nèg te gen 10 an. Li pa konn politik ditou. Ou mèt t ap pale l de Guy Philippe, ou mèt t ap pale l de revolisyon, ou mèt t ap pale l de koudeta, on nèg ki gen 10 an, se ti jwèt mab li l ap fè, l pa konn anyen. Jounen jodi a, 2024, nèg ki te gen 10 an an 2004 la, li gen 30 an. Nèg sa yo pa konn anyen de pase Guy Philippe. Se yo w ap jwenn k ap bat men pou Guy Philippe, pla, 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 Guy Philippe, revolisyon, revolisyon, revolisyon. Paske, alepòk yo te gen 10 an. Yo pa konn sa Guy Philippe kòm mèsenè. Alepòk, kòman yo te ka konnen sa k rele mèsenè? Jamè. Ann pati sou tèz yon nèg ki gen 40 an jounen jodi a. Alepòk pa t gen rezo sosyo. Alepòk jèn ti gason pa t e foutbòl ou t ap jwe. Alepòk ou pa t konn nan bagay ap swiv televizyon si e pa match foutbòl. Nèg sa te gen 20 an. Alepòk. E ki laj li te, ki klas li t ap fè? Reto filo. Nèg sa gen 40 an jounen jodi a. Nèg sa pa t konprann anyen de mèsenè, de politik alepòk. Sitou lè laprès t ap vann Aristide kòm dyab. De fason otomatik, de 20 tan jounen jodi a ki te gen 0 tan sou lè Guy Philippe te mèsenè, t ap sèvi blan, jiska 40 tan jounen jodi a, tranch daj sa a, medam, mesye, Li pa ka lòt anyen, e pa fòt yo, yo pa gen sèvo, yo pa konn pase yo, e nou pa enstwi yo politikman, nou pa fè edikasyon politik yo ki pou pèmèt yo konn sa k te pase 2004. On appelle ça devoir de mémoire. Lè ke ou pa fè istorisite pou ti jèn yo, jounen jodi a ki gen 30 an, ki gen 40 an, se de fason otomatik, y ap ralye yo dèyè do lidè blanchisè dajan dwòg la. Otomatik. Paske nou gon bagay nou pa fè. E kiyès ki pa fè l? Se elit entèlektyèl la. Kiyès ki pa fè l? Se lidè politik swadizan yo. Enben, men nan sa l lage nou la. De ti jèn de 20 tan k ap pale w de revolisyon Guy Philippe, Guy Philippe, men yo pa konn sa k te pase 2004, medam, mesye. Se grav wi. Manigat ap di w le chien retourne à son vomi. An 2004, medam, mesye, 2003, Aristide pa t ap dirije twò byen. Men pa bliye, an menm tan, an 2003, 2004, te gen yon bagay ki rele anbargo. Lè w gen anbargo, ou mèt te nenpòt kèl chèf deta, ou pa gen sa k rele marge de manœuvre. Men yo fè la Poutine la. Si Poutine pa t Poutine, si Poutine pa t gen mond lan avè l, si Poutine pa t gen Lachin, si Poutine pa t gen Lend, Poutine te chire, Poutine t ap tounen yon ti bebe devan lèzameriken avèk lèzotre peyi ki nan loksidan. Aristide viv anba, yo ba l anbago a. Sa vle di li pa gen lajan k ap vin jwenn li, menm li pa ka achte anyen aletranje. Sa vle di leta ou sou sanksyon. Sa vle di ou vin pa gen marge de manœuvre. Gon kote Aristide rive, se dilè dwòg yo, li kwense, li fè peye lapolis paske kès leta pa gen lajan. Paske yo pa prete Ayiti e Ayiti pa jwenn lajan. Se poutèt sa w ap tande nèg la ap di w mwen vann lavalas. Non! M vin al lekòl kounya. Lè m vin al lekòl kounya, m vin ap fè istorisite. M al chèche konn sa k te genyen. E Vizyon 2000 ki t ap vann ou ak Karayib FM alepòk, avèk yon pakèt radyo a òganizasyon dwa moun ki t ap vann ou. Avèk oligak yo ki t ap ba yo pil milyon alepòk. Men ou menm ki al lekòl kòm jèn, al chèche konnen. Ou konprann? M vin jwenn Aristide pa yon ti sen, m vin jwenn li pa t ap dirije two byen vre, men an menm tan tou, m vin jwenn ke l te genyen anbargo, sa w wè y ap fè Kiba a. Men se Kiba li menm li gon pèp ki konsyan de sa k ap pase a, yo pèmèt yo fonksyone a la manyè de kibèn, epi dikou yo met peyi yo jan yo l ye a la a. Lobjektif de koudeta 2004 la, lobjektif de sa Guy Philippe t ap fè 2004 la, se te kraze fòs represyon Aristide la. Kraze fòs represyon Aristide la ka goumen kont oligak yo, ki ka goumen kont yo, enben yo itilize Guy Philippe, yo kraze fòs represyon an ki se Lapolis Nasyonal Dayiti. Yon pakèt polisye tiye nan Gonayiv, yon pakèt polisye tiye nan Okap, yon seri de anplwaye ladwàn APN anndan Okap, Guy Philippe mete yo anndan, yo fèmen yo anndan konntenè yo epi yo met dife, yo boule tout anplwaye sa yo, se te pou fè pè ak Aristide, pou fè pèp leve kont li. Se kriminèl sa a, jounen jodi a ki nan figi moun la n ap pale de li, ki kraze lapolis an 2004 nèt, ki tiye polisye yo, se li. Tout reyinyon mèsenè sa a fè avèk gwoup oligak yo, nèg gwoup 184 yo, se te Repiblik Dominikèn. Lè sa a, il y avait une question de restitution 21 milliards de dollars américains pou Lafrans remèt peyi a. Ce que Hollande aprè pral di, c'est une dette morale lè l rekonèt ke Lafrans dwe lajan sa vre. Twòp presyon sou do l, li di la dette, elle est une dette morale. Yo itilize mèsenè la, yo ba l kay Santo Domingo, yo ba l zam, yo ba l tout kote pou l byen viv nan pisin, epi l gon chèf ki rele APED, sanksyone ojoudwi kòm, kòm, kòm chèf de gang, e pa pou jounen jodi a APED chèf de gang, e depi sou 2004, e depi an 2004. Ebyen, APED ap travèse Santo Domingo kòm, kòm chèf gwoup 184, a pral bay Guy Philippe lajan, mwayen pou l kraze peyi l. Touye polisye, touye nèg, boule yo anndan machin nan Nò. Bagay sa yo la. Baker, Boulos, APED, 3 oligak kowonpi ki t ap sèvi ak Guy Philippe, ba l tout mwayen, ba l machin, ba l tout bagay. Lanbasadè fransè alepòk, Li rekonèt se 21 milya de dola ki fè sa k fèt la pou Aristide tonbe nan New York Times. L'article est en français, mesdames, messieurs. L'article est en créole, mesdames, messieurs. L'article est en anglais, mesdames, messieurs. Allez-vous lire cet article. Entèlektyèl nou ye, nou konn pale anglè, nou konn pale fransè, nou konn pale kreyòl, al li l. Se pa moun ki pou di nou. Lanbasadè fransè rekonèt ke se 21 milya Aristide la l te mande pou Lafrans restitiye peyi a ke l te vòlè. Yo met Guy Philippe deyò pou yo ka fini avèk Aristide. Fòk nou konn sa yo. Konprann? Manda kont Guy Philippe, nou wè yo arete l la, se yon manda 2002, 2003 li ye. Se pa manda yo fèt sot met nan men Guy Philippe la. E loksidan, medam, mesye, pou yo negosye avèk yon chèf rebèl, pou kraze pou yo, pou touye pou yo, pou sèvi yo mèsenè, fò gen dosye. E dosye de Guy Philippe se te toujou dwòg alepòk. Yo di l ke N ap kraze Aristide, n ap mande Ameriken yon men leve pou ou. Depi w chanje gouvèneman sa, nou sove 21 milya de dola nou an, ou menm, dosye dwòg ou a, n ap bloke l pou ou. Se la, medam, mesye, Lafrans, Lèzetazini, yo dakò avèk Aristide, poze, nou negosye pou ou, n ap leve manda a, w ap pral mennen ti vi w trankil nan lakou, nan lakou, nan peyi w. Se la nou te wè misye vin alèz. Yo te menm dakò bay misye ti viza l pou l moute Lèzetazini menm jan a Woudòlf Jan nou tande k nan prizon an. Pou l moute moute l al pran plezi l Ozetazini Damerik vin jwenn madanm ni vin jwenn pitit li. Non sèlman misye fè gwo kòlèt, misye panse ke lè l rive Lèzetazini, lè l rive li te li menm li te ka vin pran pouvwa. Nèg APèd yo, nèg yo rele yo di ey bòs. Ou deja gen dosye deja mete w yon kote. Si w bezwen manje n ap ba w manje, al nan peyi w, n ap ba w manje, n ap ba w bwè. Depi w pa gen pyès pwoblèm, pa gen moun k ap ka arete w, nou gen tan manda ameriken pou ou, se ou k ede nou pran peyi a, mete w yon ti kote. Misye al rete vre, l al pran ti rekil li lòt bò a. Si Guy Philippe pa t nan bagay politik, senatè, vin Pòtoprens, vin agrese moun, Guy Philippe pa t ap janm gen anyen ditou, ditou, ditou non. Se te negosye, medam, mesye, pou Guy Philippe ret nan peyi l, pou l poze, pou l rilakse, pou l manje, pou l bwè, pou l fè tout sa l vle. Kòb ap vin jwenn li toutan. Nan lakou Pestel. Medam, mesye, Guy Philippe sa chanblen l te ye k bay koudeta 91 wi. Guy Philippe se Hervé Fourcand Ninja wi medam, mesye. Guy Philippe se Michel Martelly, asasen sa ki met peyi a kote l ye la wi. Se Ti Wil wi medam, mesye. Se lòt nèg nou wè k mouri nan prizon nan asasina Jovenel Moïse ki mouri anndan prizon an wi. Se fame mèsenè sa wi medam mesye ki sot nan prizon pou dwòg epi k mete tèt li medam mesye oh wi kostim revolisyonè sou dol wi. Parler de la révolution medam mesye il y a deux éléments à considérer, deux éléments fondamentaux qui rendent possible une révolution medam mesye. Se eleman objektiv, se eleman objektif epi eleman sibjektif. Pale de 2 eleman sa yo ki ka rann yon revolisyon posib. Epi ou menm k al lekòl, ou menm ki eklere, ou menm tèt ou pa nan janm ou, w ap konprann. M p ap pale pou moun tèt anba yo la, moun fou. M p ap pale pou nèg bisap, m p ap pale pou nèg ki bezwen al nan bisap, m p ap pale pou nèg ki bezwen antre nan gang, fè makak, k ap pale w de revolisyon. Si nou pran eleman objektif la, medam, mesye, se la reyalite de tou lè jou, sa yo rele l'expérience concrète des masses. Sa mas la ap fè fas avè l maten, midi e swa. Li pa lòt bagay ke povrete, ke lensekirite, ke sitiyasyon de mizè pèp la. Men, dezyèmman, ou pral pale de revolisyon. Se kan akaparamman de richès, akaparman de richès pa yn oligachi, sètadi pa yon minorite. La, deja, ou pral pale de revolisyon. Lè ke on boujwazi ki rapas, on boujwazi konpradò, on boujwazi sal, on boujwazi sousèd peyi, kenbe tout richès peyi a nan men yo, Epi mas menm pa ka voye pitit li lekòl, pa ka bwè, e sa nou gen la? Wi, nou bezwen yon revolisyon. Hein? Se lè ke pèp la fristre, une situation qui peut pousser à un révolte. Lè w fristre, lè w nan ensekirite, ou pa wè ni devan ni dèyè, y ap kidnape moun, y ap tiye. Se sa. Se sa yo ki nan demach revolisyonè. E sa ou ka pèmèt ou antre nan demach revolisyonè. M pral pi devan avè n, medam, mesye. Jounen jodi a, gon sèl kesyon. Avan, fò m pale de eleman enperyalis la tou. Exploitation du pays par des puissances impérialistes. Sa trè enpòtan. Se lè ke tout richès ou genyen nan peyi li eksplwate pa Lèzetazini, le Kanada, Lafrans. Sa yo ka mennen yon pèp a pran konsyans pou l deklanche yon revolisyon. Poze tèt ou yon kesyon jounen jodi a. Les conditions sont-elles réunies en Haïti pour une révolution? Si tout sa m sot di yo la, medam, mesye, genyen l nan peyi a, e nou konnen genyen l, n ap fè fas avè l maten, midi, swa, ki se lapovrete, lensekirite e yon sitiyasyon de mizè nan tout peyi a, avèk boujwazi sa k pran peyi a kòm peyi manman yo ak papa yo, k pran tout resous peyi a nèt, epi nou menm n ap viv nan povrete a. Avèk loksidan ki akapare richès peyi a, fuite de cerveau tou e tou nan peyi a. Kounye a, si w poze kesyon ak kondisyon sa yo, èske kondisyon sa yo reyini pou gen yon revolisyon an Ayiti? La repons se wi, man. Se wi, man. Wi. Lè yo di w poukisa revolisyon an posib? W ap reponn, il y a un ordre socio-politique à chambarder. Paske sa k gen la a pèmèt gon fuite de cerveau, li pèmèt gen yon emigrasyon, sètadi jèn nou yo kite peyi a, al imilye aletranje, Lèzetazini Damerik, le Canada, Santo Domingo e partou. Pa gen blag nan sa. Se sitiyasyon sa k ka pèmèt nou revòlte. Yon sistèm k ap detwi nou, linegalite, lensekirite, nou wè l devan zye nou jounen jodi a. Comment ce changement est-il possible? Kesyon sa yo fò n poze yo. Kòman chanjman sa a li posib pou n fè l? Se via strateji e òganizasyon. Pa gen blag ladan non. Kiyès ki pou bay estrateji? Se elit entèlektyèl la. Fòk revòl la òganize. Croyance dans un idéal révolutionnaire. Fòk moun yo kwè nan nan kesyon, nan ide sa a w ap di ou pral fè revolisyon an. Fò anbrase, fò tout moun nèt anbrase l pou chanbade sistèm nan. Fè appel à une mobilisation permanente et générale. Nou pa konprann sa? Nou wè sa k ap fèt la? Èske nou wè sa k ap fèt la? Nou sonje Ris ki rele Léon Trotsky a? Misye te di ke la révolution doit s'étendre sur une temporalité longue. Pou deklanche revolisyon sa, ou pa konn ki jou, ki dat e ki lè l ap fini. Sa e Léon Trotsky wi ki te di sa, Ris la. E misye te bò kot patnè sa wi alepòk. Gran revolisyonè ris. Misye di, la révolution doit s'étendre sur une temporalité longue. Nèg sa yo menm revolisyon an se pran Ariel epi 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 revolisyon fèt. Mesye nèg yo an 2024 yo pa konn sa k koudeta, yo pa konn sa k revolisyon. Jiskaprezan. Nèg la anvi bay koudeta epi l di w l ap fè revolisyon. Nèg yo pa konn sa k revolisyon jiskaprezan. La révolution n'est pas électoraliste. Nèg la bezwen fè revolisyon l ap pale de eleksyon. Nèg la bezwen fè revolisyon, l ap pale w fò n al nan eleksyon. Revolisyon konn nan bagay eleksyon a moun? Medam, mesye, èske nou wè kòman m te defini konsèp yo pou nou talè a? M fè gran plan. M al chèche jan ou ka defini revolisyon trankilman e fasilman. Mwen di w se yon chanjman radikal d'un ordre sociopolitique. Mwen di w se ranplase un ordre ancien par un ordre nouveau. M di w se chanbadman total de système. Pa gen blag nan sa. Si pa gen chanjman radikal, chanjman, si pa gen chanjman radikal la, si pa gen chanbadman total la, ou pa ka pale de revolisyon. Si w ap bay koudeta, bay koudeta, ou pran plas ou, apre sa, ou toujou sèvi a menm vòlè yo, a menm gang yo, apre sa ou vin met òd pa w. Si n ap pran yon apwòch istorik, medam, mesye, lòt sa m pa renmen lè ti jèn ap pale de revolisyon, yo pa konn anyen sa k revolisyon an. Ann pran la revolisyon trankil avèk ti mesye Lesaj yo nan Kebèk. Si nou pran la revolisyon trankil anndan Kebèk avèk ti mesye Lesaj yo, avèk ti mesye Levèk yo, avèk ti mesye Johnson yo, jan lòt patnè sa, Bourassa. Nèg sa yo, se ak tèt yo yo te pran revolisyon an wi. Pa gon pèt ak tire non. Pran la revolisyon ayisyèn, se te yon bagay estratejik e òganize. A tèl pwen, medam, mesye, la revolisyon ayisyèn gen plizyè tantativ ki echwe. Se pou sa nèg yo t ap vin avèk kesyon de le marronnage. Sa se te la strateji. Nèg yo t aranje yo, medam, mesye. Yo te konsyantize la mas esklav yo, yo te konsyantize yo pou yo di yo men sa moun nwa ap pase. Yo antre, yo fè lekòl pou yo. Sinon sousou yo te kòmanse ap fè makak, lè yo konnen yo pral libere de twa jou, yo gentan al pote plent, al di men gen bagay k ap prepare la fè touye moun. Gen plizyè towo k mouri nan revolisyon ayisyèn. Konprann? Pi pwòch de nou, medam, mesye, pran la revolisyon kibèn. Nèg Fidel Castro yo k soti nan laboujwazi, misye konsyantize tout pwòch li yo avan yo pran zam. Nèg sa yo te menm al rete a la hauteur, menm nèg yo fè estrateji yo, yo antre an kontak o zameriken, o dirijan ameriken pou sipòte yo. Nèg yo aranje yo met radyo, yo met radyo yo nan raje kot yo ye a. E yo fè radyo sa rive La Avàn, epi y ap konsyantize pèp la. Ti bononm sa k rele Fidel Castro, Raoul Castro, epi tant d'autres amis. Men se nèg ki te gen kòb nan men l tou paske l soti de la boujwazi.